Bonsoir Luke, sa fè m plezi pou m salye tout fan enkondisyonèl mwen yo ki sou chanèl Omen Show. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Mèsi paske w fè nou konfyans ke w toujou abòne, ke w pataje, w like videyo, w kòmante. Jodi a nou pral eksplike w kòman Bedjine te arive debite nan mizik. Vrè non Bedjine se Marie Bedjine Love David. Bedjine fèt Pòtoprens le 3 janvye an 1998. Li debite nan mizik depi l tou piti. Li lanse karyè mizikal li ofisyèlman an 2016. Bedjine te kòmanse fè plizyè konpozisyon mizikal. Li pa t konnen twòp gran siksè li kòm Damou, se te an 2016. Diferan, an 2018, nan menm ane a, li te pwodui pa Wilbeat. Aprè sa, li te kolabore avèk de nonbre atis, Fantom, sou yon lèt de Blam Mathias. An 2019, li te kontakte jèn atis sa a nan Miragwàn. Kadilak se te yon talan konfime pou nouvèl jenerasyon sa. Avèk Kadilak, Bedjine te kòmanse arive sedwi piblik lan nan yon chanson entitile Fo Pwomès. Mizik sa te kòmanse fè yo fè siksè, yo te kòmanse fè anpil ekout atravè lèzond. Li te sòti 2 koup an 2020, Va-t'en bébé e Kitchanago. Anfen, Bedjine est l'artiste remarquable en 2020 par plusieurs médias dans le secteur culturel haïtien grâce à l'un des clips de Cadillac qu'elle a prêté sa voix pou ki n te marye. Sa fè nou plezi ke nou pase sou chanèl lan. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Mèsi paske w fè nou konfyans ke w pataje, ou like videyo, ou kòmante.